Ti mesye m vin a videyo sa pou yon nèg ki di m li gon ex li vle retounen ansanm avè l ankò man. Yow! Pa di m son fanm baz ki te twonpe w, ki te fè w yon bagay ki grav pou te kite avè l epi w vle tounen avè l la ankò non man. M pa kwè n ta ase sanwont mesye pou n ta fè yon bagay konsa man. Paske m pa mele a jan de nèg sa yo la man. Isi a se avèk mal alfa m an afè man. Konprann nèg ki vle chanje etadespri yo pou yo vin yon gason k rele gason man. Paske m garanti w otomatikman ke w ta al tounen a yon fanm konsa baz, fanm nan ap fè w yon bagay ki pi rèd man. Ou konprann? Si fanm nan se li ki te kite w, oubyen ou menm ki te kite l pou yon bagay li te fè w, oubyen si se yon vye kraze ou bezwen fè sou fanm nan ankò man, yow, videyo a e pou ou li ye baz, just poze w, m pral ba w repons lan nan de pla men w man. Donk mesye si n gen kesyon se just poze l nan kòmantè yo, n konn sa l ye deja man, m ap reponn nou chak youn apre lòt, epi san pale anpil n ap pase byen rapid a videyo a. Talè, talè ti mesye, gon bagay nou manke bliye la. Si w poko abòne a chanèl la fè sa kounya. Gade anba adwat videyo a pou w wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne, just klike sou li epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, konsa chak lè nou lage yon misil, YouTube ap voye l ba ou. Like videyo a epi kite yon kòmantè, epi si w gen kesyon tou pa ezite poze yo paske n ap reponn tout. Ok, ann avanse. Avan tou baz m vle w konnen lòske w pral retounen a yon ex ou man, pa janm al livre kè w ba li man, pa livre kè w, konprann? Paske retounen sa a pap twò baze sou lanmou frè m, l ap plis baze sou enterè oubyen atansyon baz. M pale w frè m. Premye bagay ou pral fè pou w ka tounen a fanm nan man, se pran distans ou a fanm nan baz. Bliye fanm nan man. Konprann sa se premye bagay pou w fè. Gon seri de nèg ki toujou lòske fanm nan kite ansanm avè yo, yo pral pale a fanm nan, yo pral ekri l, yo pral di fanm nan yo anvi tande l, yo sonje l, yo sesi, yo sela. Ki bagay sa yo mesye? Sa se bagay tinedjè, bagay ti banben wi frè m. Depi w la, depi w ap swiv King Love, ou pa ka nan kondisyon sa frè m. Depi fanm nan kite ansanm avè w, pran distans ou man. Pa kite fanm nan gen kontwòl ou nan anyen man. Ou konprann? Distans lan gen yon pwisans ki tèlman egzajere baz, m pap ba w manti man. E lòske w pran distans ou a fanm nan, lè sa l pral wè w parèt diferan de lòt ex li yo. Se sa k ap fè w vin parèt diy pou l retounen ansanm avè w la wi frè m. Konprann? Paske w bliye fanm nan. Dezyèm bagay pou w fè man, se just chèche okipe tan w. Kòmsi chèche fè yon seri de bagay, chèche enjoy ou a zanmi w yo, ou konprann man. Pa pale de fanm sa ditou baz. Fè ti spò w man, fè ti egzèsis ou, wè sa m di w la man. Chèche yon seri de bagay pou w fè baz, modifye frechè w man, ou konprann. Chèche yon seri de lòt ti rad, yon seri de nouvo ti rad achte man. E pa di m di w al achte rad chè non. Fè tèt ou plezi man, fè kè w kontan, di tèt ou merite anpil bagay man. Ou wè sa m di w la? Lòske w nan pozisyon sa man, se sa se nan peryòd ou pran distans ou a fanm nan, paske lòske fanm sa pral rewè w ankò, l pral wè w avèk yon seri de lòt rad li pa t konn wè w, avèk yon lòt stil, paske lè w ap fè ti spò a, w ap pran ti pwa tou man, ou wè sa m di w la? E lè sa m garanti w man, etadespri w ap vin plis solid, w ap vin plis konfyan. E lòske w wè fanm sa, w p ap fè tèt ba devan l frè m, paske mantalite w ap chanje nan peryòd ou fè rezistans pou w pran distans ou a fanm nan man. E nan menm peryòd de tan sa man, w ap jwenn anpil feedback, w ap jwenn anpil moun ap vin di w, w ap jwenn yon seri de bagay, ou konprann, k ap fèt paske fanm nan ap wè w pwouve l yon diferans. Ou wè sa m di w la wi frè m. Epi twazyèm bagay ou pral fè nan menm moman sa man, se ke w pral chèche rekontakte manzè. E lè w pral fè sa man, toujou swiv kòman feedback yo ye baz, jis pou kapab wè degre de reyaksyon manzè. Èske manzè se yon moun ki montre li enterese oubyen èske se pale l ap pale nan yon stil pou l desann ou man? Men m plis garanti w l ap pale nan yon stil pou l montre w li enterese baz. Ou konprann? Feedback yo ap montre sa, l ap montre kòmsi l pa tande w ankò, l pa pale avè w ankò, bagay sa yo, ou konprann, ou pa ekri l ankò, ou pa ret sou li, bagay. Feedback yo ap plis kanpe sou sa, m garanti w man w ap jwenn sa frè m. E lòske w pral kontakte manzè, ou pral fè sa avèk yon etadespri ki elve man, pandan ke w ap raple l yon bagay kòmsi yon moman w te pase ansanm avè l, raple l yon souvni ke w te gen ansanm avè l man. Kòman w pral fè sa? Ou ka di, Salut demoiselle, ça va? E lòske w fin ekri l man, se si ke l ap reponn ou, m garanti w l ap reponn ou paske l pa t ka tann sa man. E lòske w pral ekri manzè, ou ka tann yon peryòd aprè yon mwa oubyen yon mwa edmi konsa an fonksyon de jan feedback yo rive jwenn ou man. E lè manzè fin reponn ou, ou ka di, an pasan ou konnen m sonje w jodi an, franchman m di si e pa pou yon byen e pou yon mal wi. Yow! Lòske w fin di sa baz, m garanti w fanm nan pral bezwen konnen nan ki objektif ou te sonje l la frè m. Epi ou menm pe enpòt jan manzè reponn ou, pe enpòt sa manzè di w, epi ou menm ou ka just di l, m menm sonje bèl ti moman nou te pase lè n te nan pisin nan lè w te manke bwè dlo a baay. Epi ou ka di, m vle n pase yon moman konsa ankò wi. Si w dispo fè m konnen tande. Epi pa al nan pale anpil avè l baz jis pou w pa parèt tankou yon nèg k ap fòse l. Ou wè sa m di w la man? Just poze w, fè sa avèk yon etadespri ki kalm epi ki solid man. Si w ka di l sa nan telefòn ou ka rele l oubyen ou ka ekri l oubyen ou ka voye voice ba li. Pe enpòt fason an man, pe enpòt estrateji ou ka itilize pou kominike avè l la, itilize l baz. Epi lòske w fin di l sa man, lage pye w, pa ret nan pale ansanm avè l ankò. E m garanti w fanm nan ap tcheke w pou n al repase yon menm moman konsa ankò. E pa fòseman nan pisin non frè m. Pe enpòt moman w te pase ansanm avè l la, fè l man. Alò mesye m pa vle al twò long ak videyo a, se la nou kanpe, n ap kwaze a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo. Tchaw!